Salut et bienvenue sou chanèl Info Star la. Pou yon moun fè pase yon mesaj avèk yon gwoup de moun, si si ke gwoup de moun sa pale menm lang avèk moun sa. Men tou pou yon moun eksprime l kont yon moun ki pa gen respè pou li, moun sa ap itilize de mo ki pa sanble avèk moun nan pou li kapab koresponn avèk li. Ebyen nan videyo jodi a mwen vin prezante nou 5 mo nou souvan itilize nan lang kreyòl la pou nou kapab denigre yon moun men ki gen yon siyifikasyon trè presi. Bay videyo sa yon like si w apresye ide a e si toutfwa w pase sou chanèl la pou la premye fwa, m ap envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon an sou tout, lè w fè sa YouTube ap toujou avize w a chak fwa yon nouvo videyo poste sou chanèl la. Nimewo 1, Sousou, se yon mo nou souvan itilize pou nou kapab di yon moun li achte figi yon lòt, men an reyalite sousou se yon popilasyon ki ap viv an Afrik de Lwès, an Ginen. Popilasyon sa evalye avèk 335 700 moun, swa 13 pousan de popilasyon Ginen an. Ey, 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 atansyon! Gen moun ki ap gade videyo sa ki soti nan popilasyon sousou a. M big up Jovenel sou track sa. Nimewo 2, Baka, mo sa gen plizyè aspè nan lang kreyòl la. Pa egzanp, yo itilize l pou yo di yon moun lèd e konsa tou yo itilize l lè yon moun frape mistikman. An reyalite, Baka se yon pèp k ap viv o Kongo. Abitan sa yo souvan viv nan forè twopikal nan sid Kamewoun. M pa ka ale san m pa salye fanatik malad mwen Joseph Lambert sou track sa. Nimewo 3, Masisi, mo sa di anpil bagay pou nou menm Ayisyen, men souvan nou konn mal entèprete mo sa, paske gen moun ki konn jis gade yon moun, yo di l mo sa, men mo masisi a, se yon vil o Kongo ki pote non sa, se yon gran vil e gen anpil moun k ap viv ladan l. Lang yo pale a rele Kiswahili, nonb de depite nan vil sa evalye a 8. Ey sa ka rive gen yon moun ki soti nan vil masisi a, apa w di Mendel. Nimewo 4, Bouzen. Medam yo genlè t ap tann mo sa anpil. Yo toujou di sa pou yon fi ki ap fè de bagay mal nan zye gason nan sosyete a. Nan eskize mesye si nou pran senp egzanp sa, nou konnen règ YouTube la. Men mo bouzen an se yon vil ki sitiye an Frans. Popilasyon an rele Bouzinwa. Malgre esplikasyon sa, sa pa anpeche nou kontinye di mo sa. Ou menm k ap salye moun fwa sa nan kòmantè a. Nimewo 5, Paranòy. Depi wikenn rive se plezi jèn fi, jèn gason pou yo bwè ti gòg yo, men sa konn parèt fatal pou yo dèfwa. Yo pa ka mache, y ap pale anpil. Depi moun nan konsa, se avèk mo paranòy la yo fè referans. Men li gen lòt sans tou, bagay ou pa t panse, se toujou nan lang kreyòl la. Paranòy la vle di tou moun ki toujou panse yo ap fè yo mal. Mwen te pote 5 mo sa yo pou nou, se pou nou te ka konprann. Gen mo w ap itilize gen yon sans ou pa ta konprann. Gen kote ou ka ap itilize mo sa yo, ou ka sezi tande. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 5 mo kreyòl ki gen plizyè sinifikasyon. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m èske w te byen enfòme de 5 mo sa yo. Bay videyo a yon like si w te apresye ide a. Yon remèsiman espesyal ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Konnen w trè espesyal pou chanèl la. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. Tchaw tchaw w ap tande m nan yon pwochen videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!